E lè mache, e nou gen dosye Ti Iv, e nou gen dosye Ti Iv, nou gen dosye Blondedy, nou gen dosye Rutshelle, k al fè kanpay nan Sendomeng. Klè sa m pral di a la, e nou gen dosye Rutshelle ki antre Sendomeng, nou pa konn kisa l al regle, si se videyo l al fè, oubyen si se kreye l al fè pou lè Martelly. Sa vle di, Rutshelle ap benyen avèk lè Martelly, se gwo koze, Rutshelle swe kou pitit bouki. Men, mesye, ann mande èske se la fin du monde? Lè w pran fanm tankou Rutshelle Guillaume, yon vakabon rale yon bag met nan men Rutshelle Guillaume, pou kounye a se swa remèt nèg la, al dòmi, al benyen nan pisin avèk lè Martelly. Kòmsi mesye la fin, kòmsi dosye Rutshelle la, e pa dosye m pral dòmi sou li menm jodi a la. E pa bliye di a se Dimanch Zen. E dosye Rutshelle la, e pa dosye Oriel Show pral dòmi sou li. Kòmsi lè w al yon fanm tankou Rutshelle, lè w pran yon vye vakabon, ti ameriken ki fèt nan peyi a, li pran tan sou Rutshelle, l ap gad videyo, li panse e ton moun. To sa pran Rutshelle, li mennen Rutshelle Dubai, misye rale kredi kat, kredi kat di kan li pa gen anyen nan kredi kat. To sa nou wè k ap kriye jodi a la, pandan Rutshelle ap benyen, misye al fouye telefòn Rutshelle. E pa de fo bagay, e pa de gwo. E pa de gwo materyèl to sa pa jwenn nan telefòn Rutshelle. Mesye tande byen, tande byen mesye, lè n pa pare pou nou renmen avèk atis, pa renmen avèk atis. Kòmsi to sa mennen Rutshelle Dubai, misye panse l fin rive. Mennen Rutshelle Dubai, misye pa gentan pale avèk bank pou l di bank la l pral Dubai. Epi lè misye rale kat, li pase kat, anyen, zewo bare kat diklay. Zewo bare, pa gon goud ki pase. To Rutshelle mandan radje, pandan Rutshelle ap fon ti benyen, epi misye al fouye telefòn Rutshelle, kisa misye jwenn? Yon pakèt gwo towo. E pa de gwo towo! Tande byen mesye, mesye tande byen. Bon flannè pa fouye telefòn fanm. An m klè, telefòn madanm mwen, m pa janm fouye telefòn, m gon bèl fanm. Lè w ap gade madan Jimmy Danger, se yon bèl fanm, sexy, grimèl, bèl fanm. Kounye a la, ou konn konbyen nèg k ap file madanm mwen, k ap di madanm mwen se yon bèl fanm? Kounye a la, si m ta pran tan pou m fouye telefòn madanm mwen, kounye a la, m t ap gentan kite kay sa jodi a la. M t ap gentan pa la ankò. A klè! Mwen menm, si m te gen foli, foli fache a madanm mwen, vire tounen, m sèmante nou, m garanti nou, dosye sa a, M ka kite madanm mwen e pa pou fouye telefòn. E m pap kite madanm mwen. Ay manman m. Sa e madanm mwen pou, sa e madanm pou lè m ti granmoun sou baton. E ma e manman Jimmy Danger. Madan Jimmy Danger, manman Jimmy Danger. Men tande, mesye, yon flannè, tande byen sa m pral di a la. Yon flannè pa fouye telefòn fanm. Ni yon fanm ki vle viv tou, pa fouye telefòn mari w. Paske ou pral chache pwoblèm. Kounye a la, kòmsi kounye a la, kounye a la yon nèg tankou m, madanm mwen pran plezi nan fouye telefòn mwen, ou ka tou mouri. Paske, pa bliye m gon cho k ap mennen. Tout fanm ap ekri m. Oh Jimmy Danger, I like your style. Ou konn sa m di w? Klè! Paske, lemond ap ekri m nan moman la, tout moun vle pale avè m. Tout moun renmen m. Kounye a la, lè w fè erè w al fouye telefòn mwen, ou ka tou mouri. Sa w jwenn se pa w paske lemond ap ekri m. Menm fanm ki pa m ap ekri m. Oh wi Jimmy Danger, m renmen sousi w, m renmen zye w, m kòmsi m renmen danti w, kòmsi m renmen jan w ri. Kounye a la, nan m ap dòmi w al fouye telefòn mwen, ou chache pwoblèm ou, se ou k pran pwoblèm ou. E klè sa m pral di a la. Kòmsi sa k ap fèt la la mesye? Si n vle viv byen avèk madanm nou, pa al nan telefòn nan, pa fouye telefòn nan. Paske tande byen, lè w gen yon bèl fanm, menm si nèg la pa bezwen l, li pral ba w tagèt kòmsi li pral, kòmsi nèg sa pral chache yon jan pou l fè, kòmsi pou l fè fanm nan kite w. Fanm, podyab fanm, fanm toujou tonbe. Fanm toujou pèdi pou timoun, pou ti jwè. E pa bliye nèg k ap atake w, k ap anmède w la, e paske l konnen kisa w gen nan men w, li vle w pèdi sa. Se menm jan tou, gen de fanm yo ka ranje pou mwen. E sak fè m pa pale avèk nenpòt moun. Gen fanm la yo ka ranje pou mwen wi. Gen fanm nan pa renmen m, men kounya la fanm sa, li vin koze avè m pou l ka fè m fè de grimas, pou l kounya pou l ka jwenn bagay sou Jimmy Danger. E kòmsi, e pa de fanm yo ranje la mwen. Mwen m kòm entèlijan, kòm m se nèg ki nan fanm depi sou Louis Borno. Mwen m tande, mwen m nan, e pa kounya m nan fanm. M se nèg ki nan channmas nan fanm. M nan ka gwo manman. Sa vle di dosye fanm nan, se bagay m konnen. Nèg pa ka ranje fanm pou mwen. Tande byen sa m pral di a la. Gen fanm ki vin file m sou Facebook. M pa janm reponn yo. M gentan wè voye yo voye yo. Se sa nèg yo pa konprann. Depi w ap mennen, y ap ranje fanm pou ou. Mwen menm si kòmsi si m t on tizè, m t ap gentan nan pwoblèm isi deja. Paske gen fanm k ap voye foto ban mwen, gen fanm k ap di m renmen w, m pa janm reponn yo. Depi m gade w m wè w gen 5 foto, 6 foto, m pa pale avè w. Ou ka renmen w vin koz, not klè sa m pral di a la. E sa m ap di l pou tout flannè. Depi w ap mennen, y ap ranje fanm pou ou. Bon, yo ranje fanm voye ban mwen deja. Klè sa m pral di a la. Nèg yo ranje fanm pou mwen, pou yo ka jwenn bagay. Kòmsi pou yo avili m nan sou Facebook. Mwen m toujou kanpe, m toujou kanpe jan m kanpe a. M pale a moun pou m pale, m pale a moun pou m pa pale. W ap wè m pale a moun m konnen ki renmen Oya Show, ki se fanatik Oya Show. W ap wè gen moun yo voye sou do pye m, m tou bloke yo, m pa okipe yo. M klè, paske mwen m fè vi m nan kafe. M fè vi m nan kafe, m konn sa k rele fanm. Kòmsi e pa ti flannè, gen nèg lè w gen foli frekan. E mwen k montre yo sa k rele krèm wi. Gen nèg wè jodi a la gen foli frekan. Se mwen k montre yo sa k rele krèm nan fanm. Gen anpil nèg la, ti mesye tchòk yo. Lè yo fè 7 mwa deyò, 4 mwa deyò. Lè yo rantre, yo pa jwenn krèm. Yo pa ka poze madanm yo kesyon, kijan m fè pa jwenn krèm? Kòmansi, konprann byen sa m pral di a la, ti mesye krèm yo, e kòmsi, ti mesye k ap kondwi tchòk yo, ou fè 3 mwa deyò. Lè w rantre, Kijan w fè pa jwenn krèm paske ou pa janm la. Kijan fè madanm ou pa ka fè ba w krèm. Eh gen nèg nan tchòk la. Gen nèg nan tchòk la k ap fè 7 a 8 mwa deyò epi lè nèg yo antre zewo krèm. Gen nèg wè la k fache, gen nèg wè k rayi m jodi a la. E mwen k kale zye yo. E mwen k di mesye krèm sa enpòtan fòk ou jwenn krèm. Paske gen de tan w fè deyò, lè w antre fòk ou jwenn krèm. Kòmsi, kòmsi, konprann byen sa m pral di a la. Gon pakèt nèg wè k rayi m jodi a la. Pandan nèg yo rayi m nan, e mwen k kale zye nèg yo. Nèg yo konn ale menm krèm yo pa jwenn. Yo jwenn bagay la jan yo te kite l la, men nèg yo pa ka pale, podyab nèg yo zewo nan fanm. Mwen m tande byen, mwen m fè jibile m nan sa k rele fanm. Jimmy Danger fè jibile l nan sa k rele fanm. Ale, tande byen, mwen menm, m vle viv, m ap viv, men m konn sa k rele fanm. E kòmsi, e pa pou bon flannè, e pa si w te pi fre fanm p ap twonpe w. Depi fanm vle twonpe w, l ap twonpe w. E m garanti nou, e gon ekip nèg la, gon ekip nèg la k pa konn sa k rele krèm. Gon ekip nèg la jounen jodi a la, se mwen k kale zye yo, se mwen k montre yo sa k rele krèm. Epi nèg sa e mwen yo rayi. E pa bliye, e pa bliye lè a pa chè, ki se Oya Show. Sa vle di kòmsi dosye Rutshelle lan, dosye Rutshelle lan, malere a antre Dubaï, malere a antre Dubaï, pandan Rutshelle ap benyen, misye al fouye telefòn Rutshelle. Men tout kite a wi, men tout pale anpil la wi. E pa bliye tou, Rutshelle pa t mande misye bag fè tout grimas sa yo, se misye ki te gen foli k al fè tout. E pa bliye, pa bliye, pou yon nèg gon bon Rutshelle la, se lè Rutshelle nan 50 an. E m garanti nou la, pou yon nèg gon bon Rutshelle, se lè Rutshelle nan 50 an, pral nan 52, 53 an. Paske lè sa a, Rutshelle p ap gen foli gason ankò. E pa bliye, Rutshelle renmen ti grimo. E m garanti nou, e lè Martelly manje ak graten, paske Rutshelle renmen ti grimo, lè w te pran vye Ruti bèl po payas. Lè Rutshelle te pran vye Ruti bèl po payas, se yon kòb li t ap defann. Vye Kadilak, menm di Kadilak, vye towo k rele nèg fou a, ki toujou ap fè grimas la, ki fè misye pa manje Rutshelle? E paske l fou wi. Si tèt misye te dwat, misye kanpe an tèt dwat, misye t ap manje Rutshelle wi. Klè sa m ap di a la. Si nou wè misye te kanpe an tèt dwat, ke misye rele ankò nèg k ap fè plake a? M pa konn non misye. Nèg k ap fè plake, fè grimas, fo plake, epi l ap tonbe a, ke misye rele ankò? Si nèg sa te kanpe tèt dwat, manje, misye t ap manje Rutshelle nòmal wi. Klè sa m ap di a la. Sa vle di kounya ou wè ke misye rele ankò? Ban m non misye. Ban m non misye rapid. Ban m non misye rapid. Ke misye rele ankò? Nèg k ap fè vye plake moun fou a. Ah m renmen Rutshelle anpil. Ke misye rele? Ann ale. Pale rapid. Ban m non misye. Kounya la si misye pa t fou. Tande byen sa m di a la wi. Si misye pa t fou. Misye t ap manje Rutshelle wi. Kòm misye fou k ap fè grimas, misye pa manje Rutshelle. Men kòm si si tèt ke misye rele ankò, kolonèl. Kolonèl Friz. Si misye pa t ap ranse, gen foli moun fou. Kolonèl t ap manje Rutshelle wi. Klè! Paske bon, Rutshelle pran vye Roudy Delpé payas k ap kondi truck, k ap pise nan galon. Ou konn sa m di w? Rutshelle pran vye Roudy Delpé wi. Vye Roudy Delpé maestro payas ki poko janm fè anyen nan sa k rele biznis mizik. Kounye a Rutshelle pran vye Roody Delpé podyab, achte tikè al dòmi a Rutshelle. Kounye a, e pa kounye a, vye kolonèl ou wè Rutshelle pa pran, e paske misye gen foli moun fou. Misye pran pòz fou, gen bagay misye ap fè. E pou sa wi, kolonèl Friz pa manje. Men kolonèl Friz t ap manje. Men kounye a, lè w ap gade Rutshelle k ap benyen avèk lè Martelly, e gwo koze. Rutshelle rele tèt li lè Martelly. Kòmsi, tande byen sa m pral di a la wi. Rutshelle rele tèt li lè Martelly. E klè sa m pral di a la. Kounye a la, si kolonèl Friz pa t gen foli moun fou, manje misye nan men l. E manje misye nan men l, e pa bliye m gen endyen. M gen endyen tout kote, nan kay Rutshelle te ye a la, tou le 3 nèg yo pase sou Rutshelle. Klè sa m ap di a la, m pa nan bay manti. E kote Rutshelle t ap benyen nan pisin nan, m pa konn si se pisin, tou le 3 nèg yo pase sou Rutshelle. Lè Martelly pase sou Rutshelle. Klè wi. Menm prezidan si li te fon kout bek li tap pase wi. Li tap fon kout nan lanbi a. A vle di kòmsi moun sa yo se ti grimo. Rutshelle renmen ti grimo. E klè. A vle di kòmsi Yani Martelly garanti lanbi misye kenbe nan menl poul manje. E dosye Rutshelle la, m te di sa la wi. Rutshelle sipoze al nan peyil poul fè on gwo laye, mete mayi griye, mete aransò, kòmsi mete pistach. Paske Rutshelle bezwen manje tout bouch manje. Son lwa k fè Rutshelle sa wi. E m garanti nou wi, son lwa ki mete Rutshelle nan eta l ye jodi a la. Rutshelle bezwen fè on gwo laye, on gwo laye ho, ki gen mayi griye, ki gen mayi griye. Nou gen pistach, nou gen kasav, nou gen tout bagay sa yo pou Rutshelle mete nan laye sa, pou l lage l nan yon kafou pou tout moun manje. E pa bliye, tande klè, tande byen klè. Kòmsi, konprann sa k ap fèt la, ou pa ka yon fanm tankou Rutshelle pou rive nan nivo sa, pou nan eta sa, tout sa w jwenn ou kouche ba li. E klè sa m pral di a la. Lè Martelly bouke fè krèy avèk Rutshelle Sendomeng. E gwo dosye ki vin jwenn mwen, e pa bliye m gen jwif, m gen endyen, tout kote k ap chache nouvèl pote ban mwen. Yon fanm tankou Rutshelle sipoze fon gwo, achte gwo laye li, mete tout bagay ou konnen bouch ka manje ladann, lage l nan kafou, epi Rutshelle ap jwenn benediksyon. E m garanti sa, si nou vle koupe videyo sa voye l ba li, l ap ede Rutshelle. E pa bliye, Rutshelle bezwen fè manje sa a k ap ede l. M garanti nou. M pa nan voye moute sou Rutshelle, m pa gen anyen avè l. Klè, ou manje lèzanj. Kòmsi Rutshelle bezwen fè manje lèzanj. Kòmsi se lwa nan peyi l, se lwa peyi manman l. M kwè se bò manman l. Se lwa bò manman l yo, Rutshelle abandone. Ki fè Rutshelle nan eta sa a, nan jodi sa la. Klè sa m pral di a la, ki fè Rutshelle nan nivo sa a la, s on lwa nan peyi manman Rutshelle li abandone. Ki mete Rutshelle k ap pase gason pasi pala. S on ti manje byen senp, e klè sa m pral di a la, Rutshelle sipoze fè on ti manje byen senp, tout bouch manje patat, yanm, lam, tout aransò, aransèl, mayi griye, tout bagay sa yo, pou yo bay manje, pou nou wè si nou ka sove sa k rele Rutshelle lan. Paske tande byen, ou pa ka yon fanm pou tèt ou dwat, yon nèg mete l ajenou. Tande byen sa m pral di a la, yon fanm pa ka, kòm di yon nèg pa ka mete l ajenou, li ba w bag, epi nèg sa pa menm fè 3 mwa. Kounye a vye Roody Delpé k ap mache dòmi nan tchòk, Roody Delpé panse l te gen. Kounye a la, ala kote, ala kote lèzòm ranse mesye, kounye a la vye Roody Delpé k ap mache pise nan galon, kounye a Roody Delpé te panse l te gen Rutshelle. T ap mache fè bif a tout moun, t ap mache joure tout moun pou Rutshelle. Kounye a la Roody Delpé ki nan yon vye tchòk podyab, misye fè nenpòt 300 bak, avan l resi fè yon bak, avan yo resi ba l lisans lan. A di kon di dosye sa n kite l mache, e lè y ap mache, e nou gen dosye Blondedy, e nou gen dosye Blondedy ki fè gwo dezòd yè swa kòm fèt pitit li, li pran ti Yves, ban m bwè ti dlo. E dosye Blondedy a mande 3 kout dlo. Ban m fè 3 kout dlo. E share live la, rele w zanmi, rele w fanmi. Dosye Blondedy an mande 3 kout dlo. Ban m fè 3 kout dlo. Blondedy envite Ti Yves, Blondedy rale Ti Yves, li envite Ti Yves nan fèt ti gason an, Pandan nan fèt ti gason an, ou imilye Ti Iv, ou achte yon bekàn nan Walmart, ou di se Dipèfèk k achte bekàn nan, voye bay ti gason lan. M ap mande, tande, Blondedy, Blondedy, tande byen sa m pral di a wi. Blondedy Rutshelle, m ap mande èske se menm manman k fè yo, paske moun sa yo de sanwont ki met tèt yo ansanm. Blondedy pa ka achte bekàn nan Walmart, li di w se Dipèfèk k achte yon bekàn ki voye l pou ti gason an. Bon kote Dipèfèk jwenn nan lajan? Dipèfèk non jazz k rele Ekip, Ekip pa janm jwe. Tande, tande byen sa m pral di a la wi. Dipèfèk nan Ekip, Ekip pa janm regle anyen. Ekip se nenpòt 8, 9 mwa la, yon djaz pa janm jwe. Yon djaz pa janm jwe. Kounye a, kote Dipèfèk jwenn kòb pou l achte bekàn, pou l voye ba Blondedy, kòmsi al pede HL, fè yon pakèt bagay, pou l voye bekàn ba Blondedy. M ap mande medam sa yo, ni Blondedy, ni Blondedy, ni Rutshelle, èske se yon mal yo fè yo? E m ap mande, kounye la, kote Dipèfèk jwenn ak kòb? Se yon vye malere podyab ki nan yon djaz ki rele Ekip, Ekip pa janm jwe, djaz kanpe, djaz p ap regle, kounye a, Dipèfèk pral achte bekàn, voye pou Blondedy. Mesye, ak rena granmoun sa mesye, vye granmoun dejwe k rele Blondedy a, èske se yon mal yo fè l? Kounye a la pou l moute Ti Iv, li Mesye, tande byen sa m pral di a la wi. Kounye a la, dosye Blondedy a la, pou l moutre Ti Iv, Dipèfèk enpòtan ke Ti Iv. Kounye a la, tande, tande byen sa m pral di a la wi. Ti Iv pran nan konplo. Ti Iv pran nan konplo. Kounye a la, Blondedy, Blondedy di Dipèfèk achte bekàn, voye pou pitit Blondedy. Kounye a la, kounye a la, kote Dipèfèk jwenn yon goud pou l achte bekàn, pou l voye bay pitit Blondedy? Kòmsi, èske Blondedy pran pèp la pou moun sòt oubyen pou egare, kòmsi pou n pa konprann ki mouvman Blondedy ap regle a? Èske Blondedy pran tout moun pou egare? Men tande byen, men kòmsi tande byen sa m pral di a la. Blondedy rive nan nivo la nan moman la, li ranse avèk figi pèp la twòp. Ou pa ka al nan Walmart ou achte bekàn ou, kounye a ou di se di. Oh, e di wi, oh di, ou pa menm gen kòb. E vle di wè la moun sa yo, e fanm sa yo menm, m ta renmen gon fanm menm jan avèk Blondedy. Paske se yon granmoun dejwe, paske madanm mwen pa jwe avè m. Depi w wè mwa rive l di Jimmy gade fòk gen kòb ki bay nan kay la. E m pa ka, m pa ka kouri. Fò m rale kòb mwen, m di madanm mwen men kenbe sa nan men w. Paske si m te vin yon fanm tankou Blondedy, m chanpyon, m manje ak graten. Kounye a Blondedy bagay kanpe, w achte yon vye bekàn nan Walmart, kounye a ou di kiyès k achte l? E di wi. Oh, gad mezanmi, gade sa di voye ban mwen. Kounye a la Ti Iv kanpe l ap ri. Kounye a la, nou konn sa k di a? Kounye a nou konn sa k di a? Kounye a se Ti Iv Blondedy ap moutre Ti Iv pa sou anyen, Ti Iv pa vo anyen, kounye a gade Dipèfèk ki an Ayiti podyab, Dipèfèk tou grangou. Kounye a Dipèfèk tou grangou, kounye a se Dipèfèk ki t al pran tan l al achte bekàn, voye pou pitit Blondedy. Kounye a, mesye, mesye, se la fin du monde, ann di se la fin du monde, kounye a Dipèfèk ki tou grangou, Ki gon machin Blondedy achte pou li tou nèf, menm gaz Dipèfèk pa ka met nan machin sa, kounye a la se vye Blondedy sa ki al nan Walmart, menm si kò l pa bon, li achte yon vye bekàn, li di w se di, oh, e di wi k achte bekàn nan pou ou. Men, medam, bon, medam, tande byen, depi w damou ou fou, e m garanti nou, Dipèfèk bay zonyon an. E klè! Se la a wi! Se la Ti Iv pran kou. Ou pa ka gon dejwe, yon fanm dejwe tankou Blondedy, ou pa dejwe l. Se la a Dipèfèk pran bon sou sa k rele Blondedy a. Jèn ti gason, e pa bliye Blondedy nan 46 an pral nan 50 an. E klè sa m ap di a la. Ou gon ti jèn ti gason 23, 24 an nan men w, Dipèfèk ap fè zonyon pou Blondedy. E m garanti nou, m garanti nou, Ti Iv pran nan zonyon. Ti Iv ap fè chèlbè kòm on nèg ki nan peyi a, gen bagay li pa fè pou Blondedy. E Dipèfèk an Ayiti, l ap fè tout bagay. Dipèfèk ap bay zonyon. Klè, nou ka garanti sa. Pa gen kòmsi ki tout lanmou sa. Konnen on nèg san anyen, san papye, ou tou malere. Kounye a la, nou panse kòmsi se on bagay konsa konsa. Dipèfèk mete Blondedy nan mond li pat janm ye e m garanti nou sa m pral di a la Dipèfèk jodi a la gen machin k ap achte nenpòt 19 mil, 30 mil, 40 mil dola Dipèfèk mete Blondedy nan lòt nivo. Ti Yves mawozo visye pat janm metel. Map gade figi Ti Yves sou yon tab kap manje rès manje moun yo sou tab la. Kòmsi nèg sa yo, nèg sa yo pwouvem yo visye. Ou pa ka te gon fanm, pou yon fanm kite w nan eta sa. E m garanti nou, manman pitit pa janm ka menm bagay konsa. Lè m al mami m pran pitit m al manje, m pa janm pran manman paske m pa bezwen byen manman. Mesye e gason m ye, gason rete gason. Map gade Ti Yves kap manje rès manje moun yo sou tab la. Kòmsi mesye, gason nou ye mesye. Map gade Ti Yves ki chita kap manje rès manje moun sou tab la. Kòmsi sa w t al fè la? Gason rete gason. Oh kòmsi Blondie pa ka pran vye dipèfèk sou ou, kounya la ou al nan fèt pitit, kite mele m, m pap la. M ka m son gason, m pap la, sa pa gade m. Pitit mwen ap rete pitit mwen. Fete avèk fanmi e m garanti nou, jou sa a, yè, fèt la, Dipèfèk rele Blondedy san rete e Blondedy pa ka pikòp epi Ti Yves la. Kòmsi mesye, e pa de koze, tande byen sa m pral di a la. Yon gason rete yon gason. E m pwouve Ti Yves son visye. Ou pa ka moute sou yon tab, w ap manje rès manje moun yo. Wi ou son papa, papa rete yon papa, men ou pa ka moute sou yon tab pou wap manje rès moun yo. Kounye a si wap gad manman Blondedy, granmoun kannay la, ki fin fou sou yon tab, ap rele anmwey, kote manje a? Geto, moun lari. Kòmsi moun sa yo, yo pa gen egzanp pou anyen. Ou pa ka al manje nan yon restoran pou wap kòmsi wap niche dwèt ou, pou wap pran gwo pous ou wap niche dwèt ou. Kòmsi mesye, kòmsi kote edikasyon ye la? Klè mesye, kòmsi kote sa ye la, ou pa ka al manje sou yon tab pou wap niche, kòmsi wap pran dwèt gwo pous ou, pou wap foure l nan bouch ou wap niche. Pandan kòmsi e nou kòmsi nou gen foli fè live pou moun wè nap fè buzz. E m garanti nou, e dosye Blondedy a, e pa dosye m pral kite kounya. Ou pa ka al nan restoran pou Ti Yves chita nan restoran pou Ti Yves ap manje rès moun yo. Fò Ti Yves mete tèt li tankou gason e sak fè Lalane m ap toujou bay Lalane respè. M ap toujou bay Lalane respè paske Lalane kanpe an gason, Lalane kanpe an tòg. Ou pa ka al manje nan restoran pou pran tout dwèt ou ap niche. Sa kòm yo, sa sa vle di la? E moun geto nou ye n ap rete moun geto, lajan pa ranje moun. Si w al manje nan yon restoran, rete nan yon restoran kalm. W ap manje, w ap rilaks ou. Kounye a, granmoun nan, e granmoun kannay sa, se niche dwèt li. Ou pa ka yon granmoun, w al manje nan yon restoran, e w pi cho. Granmoun nan pi cho, l ap manje, kòmsi l ap niche dwèt li, kòmsi se yon bagay li pa janm wè, pou dat granmoun sa nan peyi a. Pou granmoun nan pran dwèt li nap niche nan figi moun konsa. Kòmsi pa gon moun ki di granmoun nan anyen. Oh wi e men k peyel wi, wi wi e k peyel. Wi se ou k peyel. Men ou pa ka chita sou yon tab pou ap niche dwèt ou konsa pandan lemond ap gade w. Li pa fè sans. No, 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 no. Kounye a, di pa fè podyab kòm vye malere k ap dòmi nan kay, k ap rele anmwey pou lavi yo. Get the fuck out of here. Ou te wè m gen fanm payas. Malere konn gen fanm. Ou Ayiti e ti machin y ap achte ba ou. Poze w. Blondedy avèk Ti Yves. Yo, get the fuck out of here, man. Yo, poze w. E ti machin y ap achte ba ou, e manje y ap ba ou, e fake rad y ap ba ou, poze w. D-Perfect rele Blondedy 300 fwa pou l ap di Blondedy, where are you? What are you doing? Get the fuck out of here. Sa ki sa w ap di la? Se yon vye malere w ye, rete an Ayiti tann rès rad. Kòmsi ou pa ka ap rele, konnen pou ap mande, yo, what are you doing? Nan ki, mwen, talè, ki koze? Kounye a, tande byen sa m pral di a la. Èske D-Perfect panse l gen fanm vre? Kounye a, pandan Ti Yves chita sou yon tab k ap manje tout rès moun yo, Ti Yves manje tout rès li jwenn sou tab la. Kounye a la, kounye a D-Perfect se rele nan telefòn, yo babe, where are you? Get the fuck out of here, man. Ki sa Ayiti w ap viv? Ou pa janm gon vye viza pou al ankenn kote. Poze w ti vagabon. Blondedy Miami la ou Ayiti. Tann, al, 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 al chache ti fanm ou fè krèy. Blondedy anba vant Ti Yves la, l anba vant mari l. Poze, relax. Poze kò w. Kounye a se rele wi. D-Perfect pran telefòn li, ap rele Blondedy san rete. Oh baby, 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 where are you? Where are you? Where are you? Kisa w vle di nan where are you? E pa Ayiti w ap viv? Yo ba w ti machin pou kale kò w, relax w ak ti machin yo ba ou a. Mwen menm tonnè boule m. Ki Dipèfèk tonbe pou timoun. Si Dipèfèk pa t timoun, li pa t ap janm ba Blondedy tout kò l li ba l yèreswa. E m garanti nou si se te mwen, m pa t ap janm rele Blondedy. M t ap tann pou Blondedy rele m. E pa bliye mwen menm, e nou se game li ye. E jwe m ap jwe. Jounen jodi a la a, si m te vin jwenn madanm mwen, e madanm mwen se mwen ki fè l. E klè, m garanti nou la. E pa fanm vin jwi non mwen menm. Madanm mwen e mwen ki fè l. E pa, e m pa visye. Madanm mwen e mwen ki fè sa. E sa k fè m ka kale kò m sou li, li pa ka di m anyen. Madanm mwen e mwen ki fè l. Men vesti nan sa. Nan biznis, nan tout sa k ap fèt. M envesti ladan l. Studio, tout bagay, m envesti ladan l. M gen kòb mwen ladan l. Sa k fè m ka kale kò m. Ki nèg ki p ap regle anyen k ap kale kò l nan kay konsa? Lè m di m gen 18 pyès kay la, e pou sa lèzòm rayi m, m gen 18 pyès kay. M pa viv sou kras fanm. Depi premye a rive, m rale kredi kat mwen, m di al peye sa. Paske yo rele m Jimmy Danger. M gon kredi kat Wells Fargo, gen tout bagay ladan l. Klè sa m ap di a la, m pa viv sou kras fanm. E sa fè m ka kale kò m isi a la, m ka fè sa m vle. M se grenn nèg ki pa viv sou kras fanm. Sa k fè si sa pa bon, m tounen New York City, m gen kay mwen New York City, m gen Benz mwen k pake la. M gon Benz ki pake lakay mwen New York City. Nan New Jersey m poko janm al start li la, e garanti nou, a me fò m al start machin mwen nan New Jersey. E klè sa m ap di a la. Ou pa ka avèk yon fanm, se tchoul fanm. Mwen m pa tchoul fanm mwen menm. M pa restavèk moun mwen menm. M se yon grenn nèg. Kounye a, lè w gade Dipèfèk podyab, k ap rele Blondedy, k ap di Blondedy, oh baby where are you? What are you doing? Kisa? Bon, kounye a la se manje, se manje y ap ba ou. Kounye a la, kounye tande byen sa m ap di a la wi. Se manje y ap ba ou, kounye a la se ou ki pi frekan. Kounye a la se Dipèfèk k ap rele Blondedy, oh baby kote w ye la, kisa w ap fè la? Pandan ki se e Ti Iv nan zòn nan, e m deklare Ti Iv kòm visye. Ou pa ka vin fè modèl mizik lòk sa pou chita w ap manje rès manje moun yo. Kounye a si w wè chita Ti Iv sou tab, kòmsi yo voye yon videyo ban m, e pa m di nou, m garanti nou, m gen endyen, m gen jwif tout kote k ap pote nouvèl ban mwen.